Hey, zanmi m yo, sa k ap fèt? Nou retounen avèk Lajan Talks. Nan videyo sa, n ap kontinye seri n te kòmanse de twa semèn de sela k ap montre nou kijan pou nou jere e envesti lajan nou pandan kowonaviris la. E nan dènye videyo nou t ap montre nou kòman stock market la aktyèlman se youn nan pi bon envestisman ke w ka fè, paske pandan n ap pale a la, toujou gen yon gwo sèl, yon gwo rabè sou mache stock la. E nou t ap pale nou de kisa ki yon stock, e kijan stock market la mache, e poukisa aktyèlman nou ka kòmanse achte kèk stock pou n pran avantaj de moman nou ye a la. E men, youn nan bagay m te di nou, fò n fè anpil, anpil, anpil atansyon e pou n pa al achte nenpòt ki stock, paske gen plizyè konpayi ki p ap siviv kriz sa a, e kriz kowonaviris la, gen plizyè ladan yo k ap fè fayit. E so aprè m te fin di sa, te gen yon pakèt moun ki vin ekri, ki vin mande nou, a, Ley, enben kòman m ap fè konnen ki stock pou m achte, ki konpayi pou m achte? Enben zanmi m, nan videyo sa a, nou pral ba nou egzakteman kèk konpayi nou ka achte sou mache stock la. Men, avan nou kòmanse, gen 2 bagay byen vit pou m raple nou. Premyeman, klike sou ti bouton ki make subscribe la anba pou n ka abone sou chèn sa a. E tou klike sou ti klòch la tou. Sa pral vin fè ti klòch ou a vin sonnen chak kan m lage yon grenn videyo pou nou. E dezyèm, non, nan fen videyo a, si nou pran bon bèt nan videyo a, pa bliye pou klike like bouton an, sa pral vin fè YouTube konnen ke w pran anpil valè nan videyo a, ki pral vin fè yo montre videyo a a plizyè lòt moun tankou ou menm. E dezyèm bagay la tou, fò m toujou raple nou, ke mwen menm Ley, mwen pa yon CPA, ni m pa yon avoka tou, e nou konprann. So tout sa m ap di nou la se enfòmasyon m ap ba nou, se analiz m ap fè ansanm avèk nou. So si ou menm ou dakò avèk sa m di a, ou ka pran l, ou analize l, epi tou avan ou mete l an pratik. Oubyen tou, si w pa dakò avè l, ebyen senpleman, zanmi m, nou p ap gen pwoblèm avè w pou sa. Nou konprann? Ok. Solèy, ban m kèk konpayi ki nan sèl, ki gen rabè sou mache a ke m ka achte kounye a. Avan m kòmanse ba nou kèk konpayi, yon bagay m vle fè nou wè, si n ap byen gade, finans an jeneral se yon bagay ki vrèman, vrèman senp. Men, pwoblèm ki vin genyen, espesyalman pa bò isit, w ap jwenn yon pakèt moun tankou des experts, m ta di, oubyen moun ki nan endistri a pou yon bon ti tan. E moun sa yo, yo menm, yo renmen kreye, yo renmen fè, yo renmen itilize de seri de gwo mo e ki pa vle di anyen serye. Yo tou senpleman renmen itilize mo sa yo pou yo boulvèse oubyen pou yo confuse tèt ou, si ou menm ou pa tèlman fò oubyen ou pa tèlman konn anyen, ou pa tèlman konn anyen nan domèn nan. Youn nan mo sa yo se yon bagay yo rele Dow. Si w konn fè nouvèl, si w konn gade CNBC oubyen Yahoo Finance oubyen nenpòt nouvèl biznis, ou ka toujou tande y ap di, oh Dow, Dow la moute, Dow la desann, Dow fè sesi, Dow fè se lòt bò. E so petèt ou ka ap mande tèt ou, kisa ki Dow la? Ebyen zanmi m, Dow la li menm, tou senpleman, se yon endèks ki reprezante 30 nan pi gwo konpayi nan peyi Etazini. Ou konprann? So, e tankou m ta di w, yo pran 30, yo pran tout konpayi, tout gwo konpayi yo nèt, epi tou nan lis sa yo chwazi 30 ladan yo, 30 ladan yo, epi tou yo mete yo nan yon valiz, epi tou pran valiz sa yo rele l Dow, DOW. Konprann? E konpayi ki nan Dow la menm, se gwo konpayi yo ye, e nou toujou ap fè fas avè yo prèske chak jou. E si nou gade, n ap wè nou gen Walmart ladan l, gen Walgreens, gen Nike, gen Coca-Cola, gen Walt Disney, gen Home Depot, anfen yon pakèt lòt konpayi nou vrèman abitye avè yo, nou konprann? E rezon ki fè m ap pale nou de Dow la jodi a, e paske konpayi sa yo menm se de gwo konpayi yo ye, l ap vrèman difisil, vrèman, m pa di li enposib non, men l ap vrèman difisil pou konpayi sa yo pou yo fè fayit, e pou yo go bankrupt nan nenpòt moman ke li a, menm si li te kowonaviris, oubyen menm si nan nenpòt moman ki gen deyò a, e konpayi sa yo menm, yo tou, yo jwe yon gwo pati, yon gwo wòl nan gouvènman an, nan ekonomi peyi a. So, majorite de fwa, si konpayi sa yo gen yon ti pwoblèm, menm gouvènman an tou, gouvènman an pafwa konn antre pou yo ede yo, ou konprann? So, sa vin fè yo menm, yo gen yon pakèt resous ki ka fè yo vin siviv kriz sa. Yo gen yon pakèt ti mwayen yo ka fè pou yo ka siviv yon kriz tankou kowonaviris. So, pandan moman sa la, ou ka wè stock yo a, pri stock yo a fè yon ti desann, majorite ladan yo w ap wè yo fè yon ti bese. Men, kan bagay yo, kan kowonaviris la fin pase, kan bagay yo kòmanse ouvè, majorite nan stock sa yo tou w ap wè yo kòmanse moute byen wo, nòmalman nan pri yo kote yo te ye a, oubyen si yo pa depase pri yo te ye avan kowonaviris la. Ok, so kòm m toujou renmen pran egzanp avè nou, egzanp n ap pran jodi a, so si w al sou Google kounye a la epi w ekri Nike stock price, sa vle di konbyen kòb stock Nike a vann. Jodi a se 4 me 2020 e si n ap gade aktyèlman, n ap wè pri Nike, pri stock Nike a li a 85 dola pwen 75, so prèske 86 dola. Sa vle di, ou menm si w gen 86 dola ameriken nan men w, ou menm ou ka achte yon ti moso nan Nike avè l. Men si n ap byen gade tou, n ap wè stock Nike a, se yon stock ki jeneralman konn vann nan prèske nan 100 dola ou 105 dola. Pafwa li varye nan 105, 95, sa depan de jan aktivite yo ye. E pou m montre nou, si n ap gade 18 fevriye 2020, pri stock sa li menm li te a 102 dola ameriken, konprann? Epi tou kowonaviris vin frape li menm, fè yo vin te desann anba nèt jiska 62 dola, 63 dola, e 23 mas. E kounye a la, yo gentan kòmanse ap remoute ankò. Epi tou yo kounye a la yo nan 85 dola, prèske 86 dola. So, sa ou menm, sa vle di, si ou menm ou te gentan gen chans pou achte stock Nike a 23 mas, ou te gentan konnen ou ta gentan achte l. E kounye a la pou jodi a, ou t ap gentan fè plis ke 20 dola sou chak grenn stock ou te achte. Ou konprann? Paske li te a 60 konbyen dola, kounye a li gentan a 85 dola. Men, si ou pa t gentan achte l tou, zanmi m, sa pa yon pwoblèm. Li pa twò ta pou ou. Dayè nou wè yon stock ki jeneralman, nòmalman konn vann nan 100 dola yo lè tout bagay ok. Kounye a la l ap vann nan 85 dola. So, si n fè matematik la, n ap wè, aktyèlman la, stock Nike a prèske gen yon 15 pousan, 15 pousan rabè, 15 pousan discount, oubyen 15 pousan sale. Konprann? Yon lòt stock nou ka gade ankò, se yon konpayi ki rele Boeing. Konpayi sa aktyèlman, malerezman, gen yon pakèt Ayisyen ki pa konn konpayi sa. E Boeing nan li menm, se li menm ki prèske fè majorite de avyon nou wè k ap vole anlè a. Majorite, depi se avyon k ap vole nan syèl la, prèske se Boeing ki fè l. Konpayi tankou American Airlines avèk JetBlue, Spirit, konpayi sa yo menm yo pa fè avyon, yo tou senpleman just prete avyon an, oubyen sometimes yo achte avyon an tou nan men konpayi tankou Boeing. E si w ap gade stock Boeing nan, Boeing li menm, Boeing pran yon bon kou pandan, poutèt pandan bagay kowonaviris la. Se yon stock jeneralman ki konn vann nan 340 dola yo. Konprann? So, si w ap gade 14 fevriye, li te vann a 340 dola pwen 50. E kounye a la, m wè li te, kowonaviris la vin frape, ki vin fè moun p ap vole, moun p ap vwayaje, avyon yo p ap prete avyon. Li te vin desann jis nan 95 dola yo, 20 mas, ki fèk sot pase a la. E aktyèlman, yo gentan kòmanse ap remoute ankò, e ki vin fè li vin vann nan 131 dola, prèske 132 dola. Konprann? E si w, menm jan m konn di a, si w pa t gentan achte l an mas, li pa twò ta pou ou, paske on stock ki konn ap vann jeneralman nan 340 dola yo, e kounye a la ki vin desann a 130 dola. Nou wè sa, bon, si n fè matematik la, sa prèske gen yon 60 pousan, 60 pousan off, 60 pousan rabè. Ou konprann? So, se de stock sa yo m te vle pran avè nou pou yon egzanp. Gen pakèt lòt stock, gen pakèt konpayi nan Dow la, e ke stock yo fè yon ti bese pou le moman. So, si ou menm ou gen tan, si w vle, ou ka gade lis konpayi sa yo pou tcheke pri stock yo a, kòman yo te ye avan kowonaviris la, kòman yo konn ye nòmalman, e kote pri a ye pou le moman aktyèlman. E si n ap byen gade, jiska prezan m pa voye nou al achte stock konpayi non. Tou senpleman, fè yon analiz ansanm avèk nou, e montre nou, you know, kote kèk konpayi, kote pri kèk konpayi te ye avan e kote yo ye kounye a, epi ki rabè yo genyen aktyèlman. Si ou menm ou ka panse kowonaviris la ap touye tout moun nèt, epi pa gen okenn moun k ap bezwen mete Nike ankò, ap achte soulye Nike bagay, then petèt li ka pa fè sans pou envesti nan yon konpayi tankou Nike, ou konprann? E oubyen tou, si ou menm ou panse otreman, e ou panse tout bagay ap tounen nan nòmal, apre kowonaviris la fin pase, moun ap kòmanse vwayaje ankò, ou konprann? Petèt then ou menm ou ka kòmanse envesti nan yon konpayi tankou Boeing oubyen nan yon lòt konpayi tankou American Airlines avèk yon pakèt lòt tou. Nou konprann? Men avan, lè bagay yo fin tounen nòmal, petèt li ka pran yon ti tan. Nou konprann, li ka pran 3 mwa, yon 6 mwa, petèt 1 an, 2 zan tou, e pou pri stock sa yo kòmanse tounen e monte nòmal. Men, jeneralman, yo gen pou yo monte kanmenm. Ok? Ann fè yon ti kanpe la. Nou lage anpil bèt jodi a. E jan m toujou di nou, si w pran bèt nan videyo a, pataje l a yon lòt moun. E pa kenbe bèt la pou ou menm sèlman, paske yo menm tou, yo ta renmen pran yon ti bèt. Ou konprann? So ann kanpe la, epi n ap wè nou a la pwochèn.